La persévérance, c'est ce qui rend l'impossible possible, l'impossible probable et l'improbable réalisé. Jodi a, se nevyèm show ki pral fèt sou platfòm nan. E m ap pwofite swete nou yon bòn ane 2022 nan lanmou ak lapè ak lajwa. Ann retire lahèn ki lakay nou pou frè ak sè nou. Ann kiltive lanmou ak lapè. Ane sa a, li pa ane pou w nan ipokrizi ak moun. Se ane pou fè lapè ak yon pwòch, ak frè, ak sè, ak fanmi, ak zanmi. Adisyone 2022, w ap gen 4 lèt. L ap ba w 6 lè w adisyone l. Ka 2022 w ap gen 4 lèt, fè 4. 6 plis 4 ap ba w 10, chif pè pi rèd. Ou sipoze kolabore zanmi m nan tout sa w ap fè. Paske pa gen anyen ki fèt san kolaborasyon. Mwen menm, Manno Lebo, prezantè pa w la. E pa bliye show sa rann posib gras avèk M Production, Wa Waldo. Se li ki asire show sa jodi an. E show sa, gras ak Madara Joseph de M Production ki te kanpe pou te gason sa ki te avè nou okòmansman. Men ki pa la jodi a, men nou gen yon lòt avè nou. E n ap remèsye tout moun ki te la yo, pyonye show sa, atis ki te sipòte rèv sa, ki te ede m karese l, ki fè jodi an, li ka sa l ye jodi a. Franco Love, Wadner, Socrate, Kòk Letan, Papi G, ensi de swit, Sayou, nou tout nèt. Se gras a nou jodi a ki fè show sa, Vin TV Show, ka sa l ye a. E mwen menm Manno Lebo, m garanti nou, show sa p ap janm kanpe, toutotan m egziste. Jodi a m tire Latibonit nan peyi m. E te ton rèv pou show sa te start nan vil mwen jodi a. E l fèt. M Production avè nou. Wa Waldo. Pancho's Boutique. Ou menm k ap viv Sendomeng, se la pou klere w, fè kò w bèl. M garanti w, fin benyen lakay ou, pran boksè w soti, al nan Pancho's. W ap clean lè w soti. E lè w fin abiye, bout la pa ka pa renmen w. Se la l ye. Adrès li se Maria Trinidad Sanchez, nimewo 9, Brisa del Este. Se la ke w ap jwenn yo. Mache Nasyonal. Se yon mache ki online, ki ann Ayiti. Ou ka achte sa w vle, sa w vle sou li, w ap jwenn livrezon nan mwens ke 24 èdtan. Zanmi m, mwen fè l konfyans. Kòb ou p ap pèdi non, achte ladan l. Mache Nasyonal. E jodi an, nou gen yon envite espesyal nan show sa a. Yon envite ki fè pale de li, ki pase de prezantasyon. Se yon atis, yon ekriven, yon powèt. E rès yo pa di kisa l ye a. Marc Kesner, m p ap di sa non. For life. Men kòman w ye? M anfòm wi. Monchè, ak ki santiman jodi a w sou plato Vin Tech TV Show? Monchè, se yon show m toujou ap swiv depi kèlke mwa. Rèv mwen se te pou m te pase la jodi a la. E m santi m fyè tou dèske m prezan avè w la. M Production, apre verite a. Avwe Verite se yon ribrik kote atis lan ki pral reponn yon seri de kesyon. Yon seri de kesyon ke nou menm nou deja konn repons yo deja, nou menm ki sou plato a. Men atis la, li ka chwazi ba nou manti si l vle. Show sa rele Vin Dirèk. Atis la bay manti, n ap poste l pou li. E m toujou di tout atis sa, nan ribrik sa, m poze w kesyon, reponn. Si w ban manti, se ou bay manti, ou bay chwa manti. E piblik la pa renmen sa. Nenpòt atis ki chache ba yon piblik manti, l ap vin pa renmen w ankò. Makisnè. Ki vrè non w pote kòm? Vrè non m se Clairvoy Makisnè. Ki laj ou? 28 an. Ki dat ou fèt? 92. Manje prefere w? Diri a pwa. Tou gou? M kwè di nèg Latibonit renmen lalo. Ou di sa? Tout nèg Latibonit renmen lalo, diri blan lalo. Kon vwa renmen nou, ou di m diri a pwa. Diri a pwa berijèn se youn nan manje m tolere anpil wi. Ki koulè prefere w menm? Ah mwen tout. Tout manje? Ki relijyon prefere w? Relijyon? Ou pa janm antre legliz, ou pa janm batize? Non. E depi lè w fèt, 2 mwa nan tèt ou toujou rèd. M t al legliz, m pa t rete non. A se yon nèg, jiskaprezan yo toujou di li ka kle liten an. Ki sa nan tèt ou la? Bon. Pa di m ou bosal non. Men ki gen nèg ki di m lè Maxen fache, nenpòt sa k pase nan l ap joure l. Non. Nèg ki di sa. M pa konsa. Non. Fò w fè m pou m fache a, men depi ou pa fè m, m pa gen anyen pou m fè w ki mal. Modèl fanm prefere w? Sa vle di ki tip de fanm ou renmen, sexy, gwo, fat? Kiyès sa de? De fanm ki bèl mouda, bèl dach. Fanm koka yo. Fanm m renmen, fanm ki gen kalite, fanm ki gen bonte, m pa ap chèche bèl bote mwen menm pase depi fanm nan nan sans mwen, l konprann mwen, depi l ka viv, n ap ka viv. Sa vle di nèg ki renmen fanm bèl bouda yo, ou pa ladan l? Ah, m pa la. Ou pa la? Madanm ou pa gen bèl bouda? Mwen menm. Ex ou yo pa gen bèl bouda? Ou pa t janm renmen yo? Non, e pa pou di ke m pa t janm renmen yo non. Mwen menm, depi m pa renmen w, m pa oblije rive. Ok. Yeah. Animal prefere w? Chyen. Modèl fanm prefere w? Sexy, mwen renmen sexy. Monchè ki pafim prefere w epi ki tip de pafim ou renmen, ki mak menm? Mwen menm, so, depi pafen an santi bon, li nòmal, m just. Sa vle di ou pa pot bagay pou bèl twal, li santi bon ou mete. Wi, depi l santi bon m sèvi avè l. Sa vle di, ou menm se yon nèg ou pa nan 3 zwazo a. 3 sou channel. Non. Se gon nèg ki di m sa santi bon, 3 sou channel la. Ou pa konn sa? Ah m pa konnen. Se li menm si l sèvi avè l, mwen menm m pa. Ban mwen 2 rapè prefere w menn. 2 rapè prefere w. Ah. Fantom. Izo, 2 nèg sa yo m renmen yo anpil. E 2 komedyen prefere w? Komedyen prefere m. M pa gen 2 non, yon sèl la. Non, m mande w 2. Ou pa gen 2 valè li chaje anpil nan lari a menn. Yon sèl sèlman ou gade menn. Dezirab avèk Djelere. Ki dat ki make egzistans ou sou tè a? Ah, 25. Sa k te pase? M raple m, se yon 25 novanm m te vin sou tè a. E se nan. Mwen pa t konn anyen menn. E se nan menm 25 sa a tou, m te manke kite. Kite kisa? Kite tè a. Avèk yon grav aksidan. Ah, bon, monchè, dezole m pa t konn sa. Ki pi gwo desepsyon ou pran nan vi w menn? Ou pa janm pran desepsyon nan vi w? M pran desepsyon, m pran desepsyon. Desepsyon m pran yo, ki pa grav. Ok. So, men, pa gon moun ki pa pran desepsyon tou non. Pa gon moun k ap vini ki pa pran desepsyon. Men desepsyon m pran yo, fò m te ka toujou pran yo pase lè w ap chèche, lè ou bezwen antre anndan lakou a pa pou ou, fò w frape pou yo vin ouvri pou ou. Ok. Yeah. A yo te fè yon dezòd, yo te rale zòrèy ou menn. M pa renmen fè dezòd. Monchè, ki pi gwo desizyon ou pran nan vi w menn? Ki pi gwo desizyon ou pran nan vi w ke ou di sa, m fè l, sa m fè l pou mwen, m pa fè l pou moun. Pa vre, m fè l pou mwen, pou m satisfè tèt mwen. Pou avni m. Pi gwo desizyon m vin pran nan vi m se le moman ke m vin gen ti pitit gason m nan ki se Maxner. Se depi lè sa a m raple m pran lavi m oserye. Paske tout sa ke m ap fè paske misye moutre m fè sakrifis. Ok. Yeah. Ok. Ki dènye fwa menn gen de moun ki pale w mal menn? Ke w konnen, ou pa di yo anyen. Ban m de moun ki pale w mal. Bon. M pa ka di w, m pa ka di w yo non. Men m konnen gen gon moun m t al sote sou li ki t ap pale m mal. Zanmi w? Se pa zanmi w vre, k ap pale w mal? Si l te zanmi m, li pa t ap pale m mal. Paske moun ki zanmi w lan, li p ap just gen anyen ki mal. Ok. Ou kapab tankou fè l yon bagay ke l pa kontan. Donk, li repwoche w de sa w fè a. Men l toujou, amitye a toujou pwolonje. Li ki dènye fwa pandan w ap fè lanmou tou, ou gen 2 fanm, 2 nèg, oubyen 3 gason, 3 fi nan men sa, sa fè menm bagay la? M pa konn fè bagay sa yo. Sa vle di, jan m wè la, ou pa tòg? Non, m pa konn fè sa. Sa vle di threesome ou pa ladann? Non. Krèl ou pa ladann? Ou pa fè fanm jete pitit tou? M poko fè sa. Ou pa gason monchè. Non. Kòman w fè pitit la? M pa gen kè. Tout nèg fè sa men. M poko, m poko. E ou pa konnen ki fanm tou ki jete pitit pou ou? M poko gen fanm ki fè sa pou mwen. Bon, m pa konnen si l fè sa an sekrè pou li menm, men mwen menm, si m te konnen m pa t ap kite l fè l. Epi ki fanm ki pase nan vi w ki fè w plis mal menm? Ki redwi karyè w pi piti? San li, si w pa t nan vi w, w t ap gentan pi lwen deja. Premye mennaj mwen. Kòman l rele? M p ap ba l. M p ap bay non an. Sa k pase? Ki mal li te fè w ke w pa bay non an? Se ex ou li ye menm? Non. Rezon ki fè m p ap bay non an, avè moun ke li vin ye a kounye a. Ou p ap bay shout out sa? Ou p ap chwazi pale de li? M p ap chwazi pale de li. Men depi m di premye mennaj mwen an, donk li menm l ap konprann. Depi l ap gade show a, l ap konn se avè l m ye. Pa gen ka fèt? Ki fanm ki pase nan vi w tou, yon lòt nèg pran nan men w pandan ke w ap fonksyone avè l? Sa poko rive w? Sa poko rive m. Ou pa gon ex ou ki, ok, m pap di ex, yon fanm pandan ke w ap fonksyone avè l, w ap viv avè l, ou renmen avè l, se mennaj ou, yon lòt nèg pase mennen keye l nan men w. Non, se ke l pa t fanm mwen vre. Men èske ou t ap fonksyone avè l nòmalman? Non. Li bon mato, li bon zoklo? Epi ou poko janm gen fanm ki di w, Maxi chita la m ap vini epi l al jwenn lòt nèg. Tout nèg pran nan kou sa, anpil nèg nan vil la. Pa gen nèg ki pa pran nan mato non. Men, de zye m poko kale pou m wè l. Pou wè bagay sa? Yeah. Èske ou pako janm, ou pako janm di w men nèg sa avèk tèl mennaj ou, tèl madanm ou, w ap fè fanm sa yon lòt nèg parèt li di w monchè, entèl avèk mennaj ou wi. M jalou. Ou pral bare l tou wi. M jalou anpil. Ok. Sa poko janm rive w ou bare yon fanm ke w avè? Ou kenbe l, epi ou pa ka pale? M poko bare fanm. Men lanmou pa gaspiye vre. M tande. Kan ou tande a menn? Ou pa ka tande menn. Ou pa wè a zye w. M pa wè a zye m. Men gen nèg ki di m, ou konnen ke gen fanm ki te, gon fanm ki te nan vi w, yon lòt nèg keyi l nan men w, ou konn sa, ou pa ka pale. M pa ka fè manti sou w Atis la. E si w vle m ka ba w non fanm nan, m ka ba w non nèg la. M san pwoblèm mwen. M pa pou okenn nèg, whatever sa ki nèg li ye a. Ok. W ap ban m non fanm nan? Ou vle m ba ou l? Si w ban m non fanm nan, m ap di w si se verite. Yo di m gon fanm ki rele Asland. Keyi l nan men w, yo manje l nan men w. Pa gen nèg sa pa rive men. Èske m fè manti? Men m pa janm pè pale. E pa manti. M pa pè okenn nèg mwen. E pa manti. On nèg m pè, on nèg mèt rive sou mwen alèz, pa gen san pwoblèm. Non. Se youn nan fanm m te fè l konfyans tou, dayè li te premye mennaj mwen. Ok. Ann kite sa la. E fanm sa tou li aprann ou fè jalouzi menn. Yeah. Hein? Monchè, ou konnen souvan, pou jòs sa fèt gen yon seri de ankèt ki fèt menn. Gade lè istwa revele, m toujou di w sa wi. Yeah. Sa w pa di m nan deja konnen m deja. M deja gen repons mwen. M p ap fè yon show a okenn atis san ke m pa gen repons mwen. Ok. E si m poze yon kesyon sa ke m gen deja gen repons la. Piblik la ka pa gen repons la. Men piblik la tou k ap gade w la, li konn istwa yo. Sa k te pase ou menm avè Harold ki fè nou te divize? Harold Barbecue? Hein. Paske ou di m anvan ou te nan kote ou ye a, ou te Barbecue anvan. M sonje yon lè m te pran Barbecue nan men w. Ah donk Harold se youn nan zanmi ki te ban m anpil respè. Mwen menm tou m te ba l anpil respè. Donk, te vin gen yon ti enkonvenyan antre de misye avèk madanm li. Sa k pase? Yo te menm arive akize m, te di m m koupab nan dosye a. Ou t avèk fanm misye? Non, m pa t avèk fanm nan. Yo akize w ke yo se nonm ak fanm nan tou? Non. Fanm nan t ap twonpe misye? Non. Sa w pa konnen? M pa konn sa. Makisnè menm, kòman w imajine tèt ou nan 10 an aprè karyè w menm? Bon, avan 10 an menm, m ta renmen, pase sa m reve, sa m reve ye a, so, fò m sa, e se youn nan rezon tou ki fè jounen jodi a m ret kanpe rèd rèd, m ap frape. M pa nèg ki janm janm dekouraje, donk pou m travay. E m se youn nan nèg tou ki fè yon pakèt bèl mizik, kote ke poko janm gen moun ki arive idantifye pèsonaj la pou ta di men Makisnè, men Makisnè. Men ou gen yon videyo k ap mache nan moman an. Bon. Men kounye a, si y ap konnen kiyès ki Makisnè a. Y ap konnen. Men ki nan videyo a, gon pati m pa gad videyo la m gaspiye a. M pa konn se kamera, m pa konn sa k pase. Fò di m wè ou met tenis la alanvè. Man se bon nan bon pou ou? Non, tenis la pa alanvè non. Donk, m pa konn si se fason kamera zoom nan yo ba li la mwen m pa konnen. Monchè, m pa ba w manti, m pa ka nan ipokrizi avè w. Majorite moun m montre tenis sa, yo di m tenis sa pa pou misye, li pa bon pou li, li boure l, l ap tèlman prese pou fè chout la, li boure l lanvè. Non tenis sa pa m li ye wi. Men souvan de moun yo prete yo tou bagay sa yo lwe. So, yo konn ba yo tou. Ou konprann? Bon, si gen lwe, m a lwe. Si gen lwe, m ap lwe men m pa t prete. Makisnè, anvan w te Makisnè, Makisnè rive la jodi a, anvan l fè non sa a, gen de pakou li fè. E pakou yo, yo pa anpil. Tèritwa w pile yo pa anpil. Se Ti Rivyè, Lyankou, Pòtoprens. Se tou menm Ayiti a. Tout sa yon nèg ap fè, se kòmsi menm kou yon nèg fè bagay a minwi, fò gon je ki wè l. Ki vrè rezon ki fè w te kite JSK Production? Paske sa pa t mache, fonksyònman yo pa t bon pou mwen. Sa k pase? Dil, dil ke m te gen avèk Samy an. Non, dil Samy te gen avè m nan. Kondisyon yo pa t reyini vrèman. Paske m te toujou, malgre tout efò ke m t ap fè, m te toujou, se kòmsi se pa bak wi, m t ap vanse. Pa bak? Wi. Men, yon pwodui t ap pwodui w, ap fè w fè mizik, ou nan yon nivo men, fò, echèl la te 1, 2, 3. Non, se jès ki pa t mete. Pa t gen lajan? Lwaye yo pa peye w? Samy pa t janm. Paske, mwen menm gen istwa m konnen. Gen istwa ke m jwenn. Ou kite Jèski, ou ale ki kote? Lyankou, nan sa k gen la. Sa k gen la. Wi. Men, sa k gen la, kiyès ki te prezante w li? Menm Jèski. Sa pa yon trayizon? Non. Èske ou poko janm trayi nèg nan ou? Non. M pa ko trayi nèg. Non. M panse si w te gen yon deal ak yon pwodiksyon anvan ou kite l, m panse se pa opsyon pa pi opsyon ankò pou di w ap kite l epi w al yon lòt. Non. Samy pa t janm te gen deal avè m. Paske l pa t siyen m dabò. Se yon zanmitay. Yeah, m te just te la, e si gen yon bagay k ap fèt. E se yon maestro tou, m ba l respè tou pou kouraj li, pou efò l, paske premye kote m chante se lakay misye. Donk, jounen jodi a, respè sa fò m ba li l. Men, pwodiksyon an pa t. Ki pi gwo zak malonèt ou fè pou lajan deja? M pa fè zak malonèt. Ou pa janm afilye okenn nèg ki nan bandi, ki nan yon seri de bagay louch? Non. Ou poko janm manyen zam nan men w? Ou poko janm tire yon bal nan men w? M pa polis, m pa. Pa jwe? Ou wè de tout jwe yo renmen fè bal, ap pete bal, rasta n ye. Non, le pli souvan, sosyete ayisyèn nan toujou gade moun nan sou po l, yo jije, men sa k sou po moun nan se pa li k anndan l. Pafwa gen de kote ou rive, lè yo pa konnen w, yo di nèg sa. Men lè tout moun konnen w, yo di, oh, men entèl, men entèl. Ou konprann? Pafwa gen de kote m konn rive, gen moun ki pa ko konnen m. An ti jan fistre paske dèyè moun ap gade zanno, gay. Men kounya la, l ap difisil pou m parèt yon kote pou yon moun pa idantifye pèsonaj la. M a di, ah, men Makisnè, Makisnè. E menm ke moun nan pa rive idantifye, telefòn mwen toujou sou mwen, donk si m rive nan yon blòk, m toujou konprann, idantifye tèt mwen, men kiyès ke m ye. Ki jan de enfliyans lajan ka gen sou ou menm? Paske gen moun lajan fè yo fè nenpòt bagay. Ou konn sa? M p ap kite l enfliyanse m paske. Men w pa ka viv san li. M ap travay pou m genyen l. Se travay pou travay pou genyen l. E tout nèg ki renmen lajan fasil yo? Donk, chak moun gen opinyon yo. Mwen se travay pou m travay pou m genyen l. Ok. Ou poko janm rive nan vi w, ou rive nan yon moman kote ou jwenn yon fanm ki achte w? M poko jwenn sa non. Ou pa janm gen fanm ki achte kè w tou? Pa lajan, te ka achte la lanmou men. Jwenn fanm ki achte kè m deja. Kraze l epi al fè wout li. Aslan. Men pa sèl li menm tou. Eben banm lòt cho, banm lòt cho men. Se pa banm lòt cho m ap fè konnen yo men. Bon. Lòt yo m pa ka al site non yo, e mennaj yo. Yo gen mennaj yo. Yo, ki pi gwo pwojè w nan moman ke w ap travay la? Se pi gwo pwojè m gen nan moman la. So, m vle reyalize yon bèl album pandan 2022 a la. Se sa. E m panse ke ki pa twò lontan, m gen yon nouvo mizik avèk Kenny. Ki pa lontan sòti. Ok. La Kenny, Kenny, Kenny Haiti? Non, Kenny Mix. Men, maestro m nan. Ah, m panse se Kenny Haiti, paske ou konn fò presize l. Yeah, Kenny Haiti. Kenny Haiti a tou, si l vini, li p ap mal tou non. Se yon atis m feel wi. Souvan menn, atis yo, dèfwa konn gon bagay ki motive yo menn, ki enfliyanse yo nan sa ki ap fè a. Wi, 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 kisa ki enfliyanse w, kisa ki dwòg ou menn, ki pouse w dèfwa ki ou ekri yon seri de mizik menn. Ou pa pran anyen? Non, m pa fimen. Istwa yo reyèl? Yo reyèl wi, pase mizik pale verite souvan. Sa wap, sa ou menm atis la ap chante a nan moman an, gen yon lòt moun kap sibi l. Ou menm li gen dwa pa rive w, brèf, men sa va, men aksyon an gen dwa pase devan w. So, ou wè l epi. M sonje gon atis m ye avè l menn, on bagay vre menn. Pandan chak misye di men misye konn pil mizik m ekri menn, pandan m ap fè yon back shot wi menn. Misye di m ap fè yon back shot. Misye di m sa k nan tèt mwen menn. Èske ou janm konn ou bay yon fanm de back shot menn? Tankou madanm ou, ex ou yo, ou pa renmen sa? Ah, ma kesnè. Non. Ayiti pa di m pa renmen ti bèf tou? Ou pa renmen fè l tou? Paske m konnen gen nèg, m konnen ki te wa ti bèf. E san ti bèf la yo pap viv. Ou pa konn sa? M pa ka fè l non. Sa k fè sa? Youn nan rezon pase bouch mwen toujou okipe. A kisa l okipe a menm? Ou pa twò. Sa w fè nan mwen yon fanm menm? Fanm nan femen kabann nan alò kisa? Si bouch ou pa nan tete l, pa nan bouch li kote pou l ye? Li gen yon ti bèf, ti bèf la ou pa ladan l. Ann kite sa la. M production. Ki moun ou ye? Ki moun ou ye se yon ribrik kote atis lan pral pale de tèt li. Li ka di sa l vle, sa l vle pito. Li k pral konn sa l pral di. Mwen m sèlman la, m ap entèvini avè l sèlman. A Kesner, jodi a sou plato Luntech TV Show man, ou gen devwa pou pale a piblik la. Paske gen moun k ap gade w, k ap gad videyo w, men yo pa konn kiyès, kisa Makesner ap viv lakay li, nan antouraj li, nan katye l, nan zòn li, kisa l ap andire, kisa l ap sibi chak jou de plis. Si w ap fè it, ou te ka pi wo. Men, mwen poze yon sèl kesyon anvan ke nou antre nan ki moun ou ye. Sa m toujou fè l. Se yon kesyon, bagay ki jis funny. Kòm ou se yon atis ki trè koni, videyo w pami nèg ki gen plis view nan vil Site Latibonit, epi yo ba w dokiman de lane. Pou ki rezon menn? M pa di sa pou fache. Bon. Jis pou trip m di w li. Donk, moun ki fè l la. Mèt alèz menn. Moun ki fè l la, pou li menm, lakay pa l, se sa m merite. Men pou piblik la, fanatik, lajenès ki konn Ma Kesner, lè y ap swiv sa, Ma Kesner pa bezwen pale non, e pou yo. Ebyen se la tou yo konn kiyès ki Ma Kesner wi. Nan pati sa, y ap konnen kiyès ki Ma Kesner. Se ou ki pral di kiyès ki Ma Kesner. Piblik la ap tande w. Pale avè l. Bon, m panse ke mwen menm Ma Kesner, m se yon nèg ki fè yon pakèt bagay. Lè m pale, m di m fè yon pakèt bagay la. Paske depi m piti, m grandi. Nan site a? Site Dejou. Ou konn la byen. M grandi Site Dejou. Papa m, m kwè papa m mouri depi 2006. Depi 2006 la, m t ap viv avèk bèlmè m. Men, m pase plis tan nan piti avèk bèlmè m ke manman m. Pase manman m t ap viv Repiblik Dominikani. Donk, se nan men papa m te ye, papa m te vin mouri. Donk, m te vin rete avèk bèlmè m, annapre m te vin al fè yon de twa mwa Pòtoprens, epi m te bak Ti Rivyè. M te bak Ti Rivyè, donk, m se yon nèg ki te konn pase plis tan nan koupe cheve. Ou se yon bòs tayè. Ou se yon bòs kwafè. Yeah. Plis tan nan koupe cheve. Si m vin nan yon ti peng an jèt la, w ap chache m nòmalman. Nòmalman. E nèg ki fè plis tan nan koupe cheve. Men depi m piti, depi m piti, donk, mizik se pasyon m. Se pasyon m, sa fè, te gen yon ti gwoup nan site a, ki te rele Evolisyon Hip Hop. Se la a m te toujou konn ap degaje mwen menm avèk Jonathan, ou konprann, yon pakèt lòt nèg ankò. Ou konprann. Aprè, m te fin ale nan JS Kib. Men kite m kite JS Kib, m ateri Lyankou. Lyankou, Lyankou, sa gen la rekòd mizik la se youn nan pwodiksyon ki ban m yon pakèt viziblite. Men nan ki sans? Lè m di w viziblite li ban m nan. M fè, fò m di sa, m fè plis tan ap travay bò kote Kenny an. Donk, m poko janm di Kenny men sa m fè w kado. Men Kenny se youn nan nèg ki gen yon volonte, ki kwè nan talan m, e ki kwè nan sa m ap fè a tou. E misye kwè nan reyisit mwen. Misye se youn nan nèg ki pa janm sispann travay nwit e jou. Sèvis misye ban mwen, m pa pral konpare manman m avè papa m pase moun sa yo se yon lòt bagay. So, men. Li te plis kon papa ou manman pou ou? Oh, misye ban mwen yon pakèt sèvis. Paske misye rann mwen yon pakèt sèvis tou. Paske si se pa t misye jounen jodi a, m pa gen kòb. M ap frape lontan. M fè yon premye mizik ki te rele Konsyans ou a Ayibojo. Se epòk JS Kib. Ti mizik sa se youn nan mizik ki te mache anpil nan komin nan. Mizik la mache, mache. Fin mache epi rete la. M te vin fè jou m alonje. M fè yon pakèt, bon, youn nan mizik m te vin fè tou dènyèman, m fè yon mizik, Lè m mouri. Lè m mouri a se yon mizik ki mache anpil. Mache. Mizik la mache. Men m pa tankou janm jwenn yon lebèl si. Pou pran an chaj. Yeah. La di, ah, Makisnè, Makisnè ou kapab wi. M renmen sa w ap fè a, men ki fason, men ki fason n ap ka kontinye, men ki jan kondisyon yo ap reyini epi pou n bouje. M poko janm jwenn sa. Lè m fin fè mizik sa, mizik la mache, l mache. Gen 3 zanmi m ki rele m ki di, Makisnè, si w pa pwofite de moman sa. W ap dòmi deyò. W ap dòmi deyò wi. Kounye a m di a, pokipe w. Mwen m s on nèg, mwen m kwè nan travay mwen anpil. m kwè nan sa m ap fè a. E se youn nan rezon ki fè m pito pa dòmi pou m ekri. Paske se nan sa m kwè. Malgre yon pakèt bòykotaj, sitou pou kote m sòti a menm, m te ka fè chwa m, m di. Kote w sòti a, nan Site a oubyen nan Ti Rivyè Latibonit? Ti Rivyè. Site a pa t fè m mal. Men, komin nan fè w mal? Monchè, monchè m pa pral di komin nan, non, tout moun nan komin nan fè m mal non, men nèg k ap fè fòm ki di y ap mache avèk jenès la, nèg sa yo fè m 100% mal. Yon pakèt medya. Bon, m pa pral di fake animatè non, m pa pral antre nan lojik sa. Paske gen nèg k ap fè emisyon se pa animatè l ye vre. Just nèg la ka kanpe dèyè yon mikwo, li di sa l vle. Dayè l pa fòme pou sa. Men, nèg yo. Ou konnen tou se sèl show, nèg la ka di nenpòt sa l vle, li ap pale laverite. Wi, se verite. Li ka selon nèg la jan l vle, li ap pale laverite. Se sèl show. Li gen pouvwa pou l pale sa l vle, sa l santi a, nenpòt jan l vle. Yeah. Wè mizik Lanmou Gaspiye a? Tout moun konnen se youn nan mizik ki fè plis bri. Paske se youn nan mizik vre ki mache anpil. Mizik la mache, ou konn dèfwa m konn rete dlo sot nan zye m, m di kèt, poukisa yon nèg tankou m, ki pwoblèm m gen avè moun? M pa nèg ki janm nan derespekte moun, tankou nan bri tapaj avèk nèg goumen, sa, e m pa nèg tou ki renmen fanm nèg. Ok, men gen nèg pran fanm ou? Plede pran. Nou ap jwenn sa men. Yeah. Ebyen nèg yo Ti Rivyè, sa k fè m ap site non Ti Rivyè konsa, dayè m pa pou Ti Rivyè sèlman. M la atravè lemond, tout kote ki gen Ayisyen, yon blan tande kreyòl, l ap pou mwen tou. Konprann? Men, Si Ti Rivyè se yon kote ki te renmen sa k bon, ki te renmen fyète lakay yo, m t ap gen plizyè viza Antiy wi. M pa di Miami. M travay pou Miami wi. Men m pa al kouri al fè plezi m ap di a fò m te gentan Etazini deja non. Pase nan lavi chak moun gen yon jou. Ba yo se etap 1, 2, 3 wi. 1, 2, 3 ok. Ebyen nèg yo yo menm Kole tèt yo, Ti Rivyè la, w ap wè swiv. M pa konn si ou swiv tout dènye pwogram k ap fèt Ti Rivyè, si w wè m ladan l, si w wè m nan festival, anyen. Anyen. Bon. Sa k koz sa? Ou pa travay ase? Pa gen yon, pa gen yon nèg Ti Rivyè. Bon. M pa gen kolòn Ti Rivyè. Ou konn sak fè m di w m pa kolòn Ti Rivyè? Ti Rivyè se lakay mwen. Nèg Ti Rivyè pa kolòn mwen. M se kolòn nèg Ti Rivyè, nèg Ti Rivyè pa kolòn mwen. Men e lè w te konn afiche yo nan pwogram yo? Non, ban m ba w. Afiche. Gon ta de nèg ki t ap di konsa, yo se manadjè m, se yo menm ki dis dat. Kiyès yo ye? John Love, gon patnè yo rele John Love ki te vòlè kòb videyo. Dezyèm videyo sa ou wè m fè a la. Se nan gwo ponyèt wi m fè videyo a wi. Kòb m t ap rasanble pou m te fè videyo a. Premye videyo a m te fè a se Williams ki te choute l. Williams pa t pran kòb nan men w? Williams pa t pran kòb paske ti sa l te pran an li pa anyen. M pa pral kritike l pou m te di se li te pran kòb nan men m epi li te fè videyo a mal. Men nan jan ke Williams te vle fè videyo a. Pa t gen ase bagay, ase bagay pou l te fè l. Yeah, yeah. Li te gen volonte. Li te gen volonte pou l te fè videyo a. Ok. E se youn nan nèg tou ki te plis mache lakay mwen. Se pa pou di ke ti zèl gen pou l te fè videyo a non. Li te ankouraje m pou m te. Li te vle ede w avanse. Wi. Li te vle ede m. Men. E nèg ki vòlè kòb ou a li menm? Poukisa l vòlè kòb la? Pako wi. M pral esplike w wi. Lè ke videyo a li menm fin sòti, m ap gade videyo a, Mizik la pa gen rapò avèk peyizan sèlman. Wè mizik Lanmou Gaspiye sa, se yon mizik ki la atravè lemond. Ebyen lè ke m di gen yon, m pa pral di l vakabon, Vens Promo. Se youn nan nèg ki te toujou. Gon lè m te oblije t ap poste w a. Mwen oblije t ap poste w, poste w. Poste. Non. Se pa t li menm ki t ap poste m vre. Se pa t anndan l ki t ap poste m. Se po l ki t ap poste m. Se kòmsi, se kòmsi ou pa konn wè. Talè, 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 Maxi. Li pa t fè lakel. Non, li pa t fè lakel. Li pa t konn lanmou sa. Se menm jan, yon machin gen dwa kanpe la, e pa tout moun ou wè k ap pouse machin nan ki ta manti, gen moun ou wè k sou kote machin nan k ap di, manti, wi. Moun ou wè ki pi swe a manti. Yo fè m ri men. Enben se konsa. Donk. Epi pa pou m ta tris men. Lè ke mizik la fin sòti, mizik la fin sòti, se youn nan mizik ki mache, ki mache anpil. Ok. Mizik la se youn nan mizik ki mache, ki mache bon. M pa pral di se premye atis ki soti Ti Rivyè, men se premye mizik ki soti nan komin Ti Rivyè ki fè plis bri. Ok. Men te gen yon ki te fè yon bri yon lè. Pa JS Kib la te fè bri tou, pa di m sa men. Ban m pitit la. Yeah, te fè yon bri. Yeah, ban m pitit la. Gen de hit ki sot nan bouk la ki fè bri. De hit. Ok. De hit. Pase ban m ba w. Ou wè tankou si nèg k ap di yo t avè m yo, si se te moun yo te ye, yo t ap gentan sòti tèt yo deja. Ebyen nèg sa yo po moun ki sou yo. Po moun. Menm jan, s on bèl machin, bèl po l gen, men l pa gen motè vre. Ebyen se konsa. Nèg yo pran m, nèg yo pran m, nèg yo ap itilize m tankou se yon ti katoun fè. Yon ti jwèt api. Yeah, fè isi lòt bò. Madanm mwen konnen w nan Sen Jewòm, mwen nèg yo ki bon yon kabann la, yon fil anlè epi. Ebyen se konsa, konsa nèg yo, se kòmsi nèg yo pran m ap fè m danse. Tout pwogram, m poko janm jwe yon pwogram pou m ta di ke yon pwogram m jwe ki pase m non. Non. Ou konn sa k fè m ap di w sa? M poko janm jwe yon pwogram pou m di yon pwogram ki pase m nan. Pase Lè moun ap tande Makesnè, Makesnè, Makesnè. Yo pa konn sa l ap andire. Moun yo pa konn sa Makesnè ap andire non. Makesnè mwen menm m pa la pou m ap vin moutre, pou m ap di men bèl tenis, men bèl djin, men bèl bagay, men sa ke m ap fè, men dis dat, non. Pase Makesnè a li menm li gon bagay l ap andire gon pakèt moun ki pa konnen l. E jounen jodi a se sa k fè m nan Vin Dirèk Show TV pou m pale verite yo. Sa vle di, si w di m nèg ki t ap pouse w yo, yo pa t gen kè, yo pa t gen lanmou nan kè yo. Se enterè a yo t ap jwe. Sa vle di ou jwe tou, ou jwe tou pou yo tou yo pa peye w? Lè m t avè nèg yo tout pwogram jenèt, m pa t jwe pou kòb non. Men, gon pwogram pou m konnen sa, nan ankèt pa m mennen, gon pwogram ou touche yon 50 mil goud. Enben 50 mil goud, pwogram 50 mil goud la, se pa nèg yo non ki fè m gen, bon, nèg yo pa t dakò. Ok. Nan festival ane pase, Se pou 25 mil goud m t ap jwe. Kon m fin jwe, otorite a di. Ki otorite a? An palan de Profane Victor. Pa gen pwoblèm non. Misye di konsa, Èske se nèg Tirivyè w ye? M etone lè Profane di m, èske se nèg Tirivyè, m fache wi. M fache pa pou di ke sa misye di m nan, m ògeye menn. Pase. M ap imajine, m di kyèt, poukisa Profane mande m èske se nèg Tirivyè m ye a? M di chèf la poukisa? Misye di konsa non, e paske gon pakèt pwogram m responsab yo, epi m bon konsa, pa janm gon nèg Tirivyè ki rele l, ki di a, mete Makestè nan pwogram sa. Men gon bann nèg ki t ap sipòte w, men ki wè enterè, si yo wè lajan an la, fò fè kòb la la. Tout nèg ki t ap sipòte m yo, tout nèg sa yo, Son ta de nèg ki nan staff miche yo di yo. Fò m di yo, di yo e pase si yo ta avè misye, si misye ka gen volonte, si m fin jwe, si m t ap jwe pou ti kòb sa misye di l ap double l pou mwen. Lè misye di l ap double kòb la, menm nèg ki te di l ap sipòte m yo, nèg sa yo pran gaz. Sa vle di, ou Ou se yon nèg ki pran nan labirent. Pou 50 mil goud nèg yo pran gaz. E 50 mil goud, on atis, atis pa gen pri frè. Atis, atis se kòmsi se son dyaman w ap chèche. Ok. Epi se konsa atis ye. Atis pa gen limit. Atis se van. Talan, se menm yo di w talan kraze baryè a se van, gwo van pa etèn flach la. Ebyen se konsa, atis se van li ye, ou pa ka kenbe l. Donk depi nèg la li konfime, mwen nan sa m kwè, malgre tout sa nèg yo ap fè, mwen menm fò m pase. 50 mil goud, nèg yo vin pran 50 mil goud la. 50 milyon? Pou 50 milyon! E pandansetan ke moun ki ban m li an di m, m vo plis ke sa paske l pa mache avèk kantite sa pou l mache a. Lè ke m ale, m al bò kote Pwofàn. Pwofàn di m konsa, li gentan gon nèg ki te bloke l, ki di m pa gen dwa pou m vin pran kòb la, se li menm ki pou vin pran kòb la. Ou gen non nèg la? Vens Promo. Ah, ok. Vens Promo gentan di Pwofàn nan, m pa konn a ki kondisyon, m just, men mwen menm m te gen deal pa m avè misye. Misye ki te gen deal avè m wi, misye te di dabò fòk li jwenn nan kòb la. Ou ba l ladan l? Wi. Kòb ou ba li? Bon. Sa m bay misye a, rèv mwen pa t pou m te repete sa menm yon jou. Pa gen pwoblèm. Non, yeah. M just oblije kite sa sekrè sou kè m. Men misye konnen nan tout atis ki soti nan pwa, m se sèl atis ki. Ki respekte moun lakay li. Anpil. Pase, malgre ke misye gentan al bloke m, lè chèf la di konsa, non, fòk mwen bay atis la 50 mil goud la. Misye di, non, gen plizyè lòt atis ki jwe la, plis, gen djaz bagay. An palan de djaz, mwen menm, djaz, chak moun te vin jere afè pa yo. Mwen m se Makesnè, djaz la se djaz. Pa l just mwen menm m toujou reste. Tankou djaz yo, djaz tenò yo, je ne sais pas, tankou. Wi, an palan de Sky. Ah, Sky, Fayou Pods. Yeah. James. Yeah, Fayou. M ap raple m tou poutèt kòb sa tou, Fayou, lè ke chèf la di, ebyen, w ap moute Pòtoprens wi, al dèyè rès kòb la. Rès kòb la, kisa m fè avè l ou konnen? Fayou te anpeche w al pran kòb la osinon? Si m te pran presyon nan men nèg yo, m pa t ap jwenn li non. Fayou ba w presyon pou al pran kòb la? Yeah. Ay si m ta di Fayou la nan telefòn, m ta di Fayou ba w presyon, ou ka konfime, la ka konfime l? Ban m pale w. Wi, Fayou te di m yon pawòl, fòk m di w, m bliye sa l te di m nan, m te tou ekri l. Pandan m ap pale avèk misye, m tou ekri sa, sa Fayou di m nan fè m mal anpil. Dayè, si Fayou te konn nan ki pozisyon l ye, antanke yon nèg ki responsab yon djaz, antanke yon nèg ki pote di non manadjè, ou ta sipoze respekte pèsonalite yon atis menn. Sa vle di ke m te mèt te jwenn 10 fwa lavalè ti sa pa t ka fè ou fè m konnen ke menm pou 50 mil goud la, se pou kòb sa djaz sa jwe. M pa sipoze jwe pou kòb sa. Ay si m ta rele Fayou kounya nan telefòn, m ta live avè l nan emisyon an la, ou pa gen okenn pwoblèm? M pa gen okenn pwoblèm paske Fayou te di m djaz li a se pou kòb sa l te jwe. Ay sa, ou konn sa ka antre nan, si m ta rele l la, ou konn sa ka antre nan bif a misye? Ki pa mele m non. Èske ou pa gen pwoblèm nan fè sa? Misye ap nan bif avè tèt li, mwen m pap gen pwoblèm avèk misye paske mwen menm se misye ki gen pwoblèm avè m. M pa janm gen pwoblèm avèk kenn nèg. Ann kontinye. Ok, lè ke m ale m jwenn rès la nan men depite a, sa ke m fè, yon viza m achte, m al Sendomeng, m rive Sendomeng, se lakay yon kouzin mwen m te desann. Nan blòk m desann nan, aparans ke moun yo ban mwen. Se pa sa. Ki pa sa monchè? Moun yo mete m sou tèt. Epi atè w ye ou menm. Yeah. E m pa m t al fè 3 jou travay. Talè, pa di m nan mason. Nèg Sendomeng se mason yo plis fè. Non. Wè. Atis la si w leve blòk, di m leve blòk. Non. Non. E ma verite sa fò m bay li. Te m di w. Ou ka fin pale la gon nèg m rele kounya la ap di m ou te leve blòk. M t ale, m te fè 3 jou nan mason wi, Sendomeng. An ap pale. Antanke yon nèg k ap mennen. Wè m rive Sendomeng, Desanm 2021. Wè rive m rive, m te kote a, Prado San Isidro. San Isidro. Yeah. Del Este. Ok. M pase nan 3, 3 ba. Ok. M tande mizik Lanmou Gaspiye a ap woule. Yo pa konn se Marc Isner. Non. Gen 2 nan ba yo ki konnen m fe byen. Rive m rive anndan. Mwen sa, ah, Marc Isner deja la. Tanke yon nèg, m pa janm ko pase maladi manadjè non. Non. M poko pase sa nan vi m. E gon ta de moun ki klase m tankou nan yon pozisyon. E pa janm sa vre. M rive Sendomeng. Pou m te manje, se 3 jou mason m fè. M te desann lakay yon kouzin mwen. Lè m santi ke manzè ban m twòp, twòp sèvis. Èske w oblije al chache kòb met nan pòch ou? M vin, m wè, m di kyèt. Gon patnè k ap pase ki di, oh! M gad videyo misye deja pandan m chita anlè balkon an, misye di, ah! M gad video patnè sa deja wi. Epi m tande sa misye di a m pran pòz se. Se pa ou menm. Se pa mwen menm. Ou nan mason ou prale moti. Non, m potko nan mason an. M potko nan mason an. Kounya epi m just leve. Epi Kouzin mwen an di konsa, E de wi, moun sa yo ap pale la. Men kouzin mwen an chak jou se li menm k ap fè dis, k ap fè dat. M rive Sendomeng, antanke yon nèg ki gen yon mizik k ap mennen. Mizik Lanmou Gaspiye a poko janm pase mòd non. Jiskaprezan. Men mwen, m te rive yon kote ki rele Kanj, tout nèg ap nan yon vèy, DJ a se mizik la sèlman l ap woule. Sa vle di se yon mizik ki fè, ki fè yon pakou, ki gen yon pakou. Ou menm, se kote w ki rive ou poko janm ale. Li mete kouraj ou poko ale. Atis la, kote m ap di w sa, ou wè mwen menm Marc Isner, pèsonèlman. Ou pase. Ou sibi. Ou vécu. Ouff. Nan tout nèg sa yo, kiyès ki fè w plis mal tou? Nan tout nèg sa yo. Pa pran avèk Fire Prod, Benz Promo, pa di nèg sa yo te anpeche w fè yon seri de bagay. Monchè, tout, an palan de John Love, ni Benz Promo, ni Fayou bagay, gon pakèt lòt nèg ankò kole tèt yo, atis tou, atis komin nan. Yo anfas ou. Nèg yo anfas mwen, mwen m pa anfas yo, dayè mwen menm, mwen m pou yo. Wè sou kesyon bagay Sendomeng nan tankou si m ta pran tan pou m ta esplike w men sa k te pase, men sa k te rive m nan Sendomeng, monchè, show a pa t ap ko ap fini non. Sa vle di ou se yon nèg la, komin la pa bon pou ou? Non. Ou al Sendomeng li pa bon pou ou? Li pa bon pou mwen. Anfen, non, pou yon atis ap. Kote pou alèz? Pou yon atis ap byen vini, pou yon atis ap byen pase, fò l gen yon manadjè ki responsab wi. Ou te gen Vens? Non, nèg sa pa janm te manadjè m. Ou di e pou moun yo te gen? Nèg sa kòm si m te kapab di w, ban m bay non nèg sa yo, se jis yon pwofitè. Ok. Yeah. Pase nèg sa yo pa t janm, tankou w te di, nèg yo pa t janm te kreye pwogram pou yo te fè m fè kòb vre. Sa vle di Vens Promo pwofitè w? Tout se pwofitè. Fayou. Non Fayou, Fayou pa t anyen pou mwen. Fayou se jis, Fayou, Fayou pa t kontan nan pakou pwofàn nan. Paske m te jwe pou 50 mil goud. Fayou te di. Sa vle di si m rele Fayou kounya nan telefòn. Fayou pa t kontan m te jwe pou 50 mil goud. Sa vle di ou p ap gen okenn pwoblèm? Non. Paske Fayou pa t kontan pou 50 mil goud m te jwe a. Ok. Non. Fayou pa t kontan. Paske. Ou nan Green Tech TV Show. Se ke laverite nou konnen. Yeah. Paske Fayou te rele m. Fayou te pale dwòl avè m. Ok. Mwen si m pa t jere emosyon m, m t ap di Fayou de bagay. Ok. M te just tankou te kite sa pase inapèsi. Sèl sa m konnen, mwen menm, m travay pou m fè, m travay e fò m fè non m. Fon ti silans. Si Fayou pran, si Fayou pran telefòn nan, n ap rektifye sa kounye a la. Kòm se konsa l ye. Kounye a, nou pral trans. Li pa pran l, sa vle di m t ap fè yon jan m rektifye sa. Yeah. Paske Fayou toujou di li menm, li pa dwe okenn nèg nan larepiblik. Li pa fè nèg mal, se ke djaz li konnen. Fa, pa gen kenn nèg sa yo ki renmen m vre non. Non. Paske si nèg Ti Rivyè te renmen m. Makesnè sa w ap gade a la son. Menm Makesnè w t ap toujou wè, men son lòt bagay. Ok. E ribrik sa rele Ki moun ou ye? N ap di a se yon ribrik kote atis la gen pouvwa l, gen devwa l pou l di sa l vle, sa l santi. Pa bliye ribrik sa a, se Pancho's Boutique ki patwone l avèk Mache Nasyonal. Pancho's Boutique se yon boutik ki Sendomeng, yon store, kote w ka rantre toutouni epi w abiye w, ou soti tou fre. Fè m konfyans zanmi m. Mache Nasyonal se yon mache ke ou ka achte online Ayiti, w achte sa w vle ladan l, nan mwens ke 24 èdtan yo livre w li. M Production. Anvlòp se yon ribrik kote atis la. Nan pwochen show nou te bay yon anvlòp jòn. Menm nan Ti Latibonit, lakay nou. Se domaj nou pa jwenn anvlòp jòn nan pou nou ta bay. M al chache l m pa jwenn li pou nou, fanatik yo. Se yon anvlòp blan m jwenn. Anvlòp sa a, sa ap jis ouvri l, li gad sa k ekri anfas sa a, e pou l repete l, se yon kesyon li ye pou l reponn li. Si l pa reponn li, se chwa pa l, se atis peyi a, se atis lakay nou. Sa k ladann nan, se li k konnen l, se li k pral repete l. Si l pa ka, si ke l pa ka repete l, se pa nou menm. Men l gen devwa. Se yon devwa pou l konnen, pou l te konnen l. Makesnè, anvlòp sa se pou ou. W ap ouvè l, fè w jwenn nan tèt anlè a, w ap li l, w ap reponn kesyon an. Reste la pou piblik vin dirèk show, katriyèm koup. Hymne national d'Haïti. M ap resite pou piblik la, katriyèm kouplè, Hymne national d'Haïti. Te m di yon bagay, m sonje lè m te konn Ebenezer, lendi m gon kouplè. Madi m gon kouplè. Mèkredi m gon kouplè. Jedi m gon kouplè. M te konn mawon wi. M pa ba w manti. M te konn tann apre yo fin antre pou m parèt nan lapriyè a. Ou konnen Ebenezer pa t gen baryè. Se nan lari a, tou bò lari a ou tou ye. M ap siveye kilè yo fin chante. Epi lè sa m parèt pou yo pa pran m. Men lè m vin nan lekòl nasyonal, m gon sèl kouplè toulèjou. Sa m pa t gen pwoblèm avè l. Sa vin gon sèl kouplè, se pou leta pwoblèm la pa antre. Pa gen pwoblèm. Marie Saint gen katriyèm kouplè a nan men w. Ou ka di l an kreyòl, ou ka di l an fransè. Se chwa pa w. Ou pral konnen si ke w ap resite l an kreyòl, si w ap resite l an fransè. Ou san lib. Paske nou ap viv nan yon peyi, se fransè ak kreyòl yo itilize. M pa ka anpeche w nan lang ou vle a. Men m serye. Sa k pase? M pa vle yo di m pa ayisyen si m pa konn im nasyonal la. Non monchè. Sa pou w pa ayisyen pou sa. Ou ka manke devwa ou. Sa pou w pa ayisyen pou sa. Ou ayisyen. Koulè po w, paspò w, kat elektoral ou. Tout se ayisyen menm. Ak tout se ayisyen. Ou ka manke devwa w antanke ayisyen. Paske ameriken an, depi li fèt, li konn nasyonal li. Dominiken an, depi li fèt, li konn nasyonal li. Se vre Ayiti, nou gen 5 kouplè an kreyòl, 5 kouplè an fransè. Se vre nou konnen difisil. E sa k fè m di w, ou gen chwa pa w. Ou ka pran l an kreyòl e an fransè. Si w vle tou, ou pran katriyèm kouplè a, ou ka di m sa w konnen an. M pa gen pwoblèm avè w. Ou ka chante sa w konnen an. Mwen menm, sa m konnen an, m ka fon ti chante l. Oh, san pwoblèm, patizan. Men se a ou menm k ap asime responsablite w. Jan w pral chante l la. M pa fin konnen l nèt non, m ka fè yon ti bagay ladan l? Sa se ou menm. Ou ban m kouplè w konnen an, ou pa konn katriyèm kouplè a. Mwen menm. Men m pa janm vle pou atis pa konn yon kouplè. Se menm ka pou pa konnen men m tou vle pou chante yon kouplè se te im nasyonal peyi a menn. Men sa m konnen an m ap chante l. Ale non. Ki kouplè li fè konnen an? Sa m konnen an e Pou le peyi. Non ki kouplè li, nan ki kouplè? Ah. Se senkyèm, premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm. Mwen menm sa, m klase l kòm. Dènye, premye, twazyèm, dezyèm? Non, pa, depi lè m lekòl se sa. Y ap aprann ou? Ebyen, chante l. Sa y ap aprann mwen. Mwen pou mwen menm li se premye pou mwen, mwen m pa konnen pou peyi a. Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis. Li nan sa? M pa kwè li nan sa. Ou ka fè m pa? Marchons unis. Ah, m pa ka pwolonje pi lwen. Kòman sa? Dans nos rangs. Point de traître. Du sol. Soyons seulement. Ah, w ap kontinye wi. Marchons unis, marchons unis pour le pays. Bon. Non, gen nèg konn di machann diri wi men. Non, mwen menm m pa konn si nèg la di machann diri, se li k konnen si l konn vann diri, mwen menm. Marchons unis? Marchons unis? Se sa m wè, e sa m te wè nan ti istwa. E jan m wè l la konsa m di l. Kouplè a e bout la li rive, Marchons unis? Bon, m bliye l. Men kanmenm, m bay fanatik yo yon ti apèsi. Fò m di w tou Emma, m se sèl atis tou, gon pakèt moun k ap k ap grapyalize m, tankou pale m mal. M di a, Makesnè toujou a pye, Makesnè pa janm. Men se yon etap. E m se nèg, m peye taksi anpil wi. Men se yon etap tou. E m gon pakèt taksimann tou ki ban m sèvis tou. Sa fè chofè taksi anpil respè pou yo. Ok. Ou konprann? Ou wè, tout chofè taksi k ap gade show sa, vin dirèk Show TV, pa bliye abòne avèk chanèl la. Paske nou menm nou ban m yon pakèt sipò, nou toujou woule mizik mwen, chofè taksi, so, anpil lanmou pou nou. Makesnè, si m ta rele w, m al pran w nan kabann ou. Ou leve, fèk leve maten, m annik swaye pòt ou, m reveye w, m pa janm konn kote w abite. Yeah. Kamera m vini, m vini avèk M Production, Wa Waldo, beatmaker, producer, m pat li devan w. Sa vle di ou beat ou tou la, Yeah. kamera w tou la. E m tou fè yon piblisite, yon piblisite pou vin Direct TV Show. Kèlkeswa lè a. Bay non. An fè l. Vin dirèk. Ale. M sonje gon nèg ki di m konsa, ou leve kabann ou, le maten, ou pa fè anyen, vin Direct TV Show. Sa se yon nèg ki te ban m konsa. Yeah. E ou menm? Vin Direct TV Show. Wi, ban yon bon sòt pou li pandan w chita la menm. Se kòmsi m ta konn nan, nou fèk leve lakay ou, m tou ale avè w, m di w se bon sòt pou show a. Yeah. Vin Direct TV Show. Depi m bezwen wè verite ou m branche. Se ou m gade nwit e jou. E se sèl pwodiksyon. Lè l ap ba w verite l pa manke. Mwen menm Magesnè for life. Depi m bezwen wè verite li m gade. Yo, se te Magesnè for life man, nan Vizek TV show e tou m di nou sa. Show la trè cho, moun nan gen atis la gen devwa l pou l di sa l vle, verite ke l vle a. Si l ba n manti tou, ke n ap pwouve ke l se yon manti alafen show a. E pa bliye ke abòne chanèl la se Vintech TV Show YouTube, Twitter, Instagram, tout sa yo. E si mwen ta an kontak avèk Manno Lebeau, ki se mwen menm prezantatè show sa, 34 25 23 70, epi WhatsApp la se 8 49 51 44 92, paske ou menm k ap gade m la, ou ka sipòte show a jan w vle. Show a jèn, l ap grandi. E jodi a nan Ti Latibonit, nou nan Pra, lakay nou. Kote nesans mwen te fèt la. Menm ke dat nesans mwen mete Pòtoprens, m konnen m pa nèg Pòtoprens, m se nèg Ti Latibonit. Vin TV Show, l ap toujou la pou l sèvi w, pou l fè w konnen vrè verite a. Vrè sa atis la ap andire, vrè pwoblèm ke l ap andire lakay li, nan zòn, nan katye ke l ap viv la. Moun k ap bòykote l, moun ki imilye l yo. Nou menm nou la pou sa. Vin TV Show se pou ou, li se pou mwen. Se pou nou tout. Pa bliye show sa rann posib gras avèk M Production se Roaldo ki asire tout manèv teknik yo. An m poze kesyon menm, yon dènye kesyon menm. Kòman w konprann tèks Lemag yo menm? Son, kòmsi m te ka, son bagay ki vrèman ekstraòdinè. E se youn nan animatè pou mwen menm nan komin Tit Rivyè Latibonit ki pi presye. Misye pa fè w mal? Non, misye pa fè m mal. Paske misye respekte pèsonalite chak jèn Ti Rivyè k ap fè efò. Paske misye gon jan ke li fè entèvyou l yo. Waw. Sa vle di ou met respè devan non misye. Met respè, paske misye travay. Men yo di misye gon non ki rele 12. Misye sa, èske se yon 12 te fanm yon nèg? Misye rele 12. Sitwayen li ye. Vizek TV Show man. Pwochen show, n ap gen yon lòt atis. M toujou di kòmante, like paj la. Di sa w vle. Swa atis la te bay yon pawòl ke w pa t renmen. Li te bay yon mansonj ladan l. Ou te konnen l, text mwen nan paj show a. M ap fè l santi sa. Waldo M Production.